Bonswa mes amours, pa bliye ke nou sou chanèl Annie Lady Jean ki toujou la pou pote bèl ti videyo pou nou avèk tout bèl ti konsèy pou nou. Jodi an, mwen vini avèk yon ti videyo tou kout, jis pou m remèsye tout fanatik mwen yo ki toujou la pou mwen e pou m prezante eskiz mwen paske mwen pa ka lage videyo, bagay yo te yon ti jan difisil pou mwen, mwen t ap travay, mwen pa t gen ase tan. Men kounya ke m wè mwen pap travay ankò, mwen kite travay la e m panse jodi a, m panse kounya m ap gen plis tan pou m kapab lage ti videyo pou nou, pou m kapab fè kè nou kontan. An pasan, m ap fè nou fè konesans avèk moun ki pi enpòtan nan vi m nan, moun ki pi chè pou mwen yan. M konnen gen anpil moun ki pral gentan panse, yo pral panse yon lòt bagay, men nou pral sezi pou nou wè kiyès moun mwen pral prezante nou ki pi chè pou mwen, ki pi enpòtan pou mwen. Ok timoun? San pli tade pou n antre nan videyo a, mwen pral rele, kiyès mwen pral rele? Prensesa, mwen pral rele prensès mwen yan pou m fè nou fè konesans avèk prensès mwen yan ke anpil moun pat janm konnen si Annie Lady gen yon prensès. Yes, mwen gen yon prensès timoun, mwen pral fè nou fè konesans avèl malgre li timid anpil, li pa vle pale, tou sa, men m pa konnen sa l pral di. Lè li vini, l ap fè yon ti pale ansanm avèk nou tou kout, m pa konnen. M pa konn sa l pral di paske m konnen l timid anpil, men kòm ki la m ap prezante nou li jis pou n kapab konnen ki moun Annie genyen ki okipe lespri l, ki tout sa l genyen se pou li. E li menm tou koz mwen pa ka rete deyò, li menm tou koz m pa ka fè anpil tan, pe enpòt kote, paske mwen renmen l anpil e li renmen m anpil tou, m toujou ap panse avè l anpil anpil, ki pa lòt moun ke Princesa Bianca Louis. E m ap rele l pou li kapab vini. Vini non manmi, ven acá. Men princess la timoun, men princess mwen an, Bianca Louis, ma fille adorée. Sa fè lontan li toujou ap di manmi m vle fè videyo ansanm avè w, men m konnen li timid anpil, li pa vle pale, li timid anpil. M pa konnen kisa li pote pou fanatik yo jodi a, m pa konnen kisa w ap di fanatik yo. M ap kite w pou fè yon ti pale a moun yo, jis m pa konn sa w ap di. Bonjou, bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, nou byen? Kòman pase jounen an, nou byen, tout moun anfòm? Men, m ap di fanatism, Fanatik. Fanatik manman m yo konsa, pa bliye abòne a chanèl Annie Lady Jean an. Toujou like videyo a, e gade l. E lè fini bon, m pa ka pale kreyòl la byen. M pa ka pale kreyòl la byen. Non m se Bianca Louis. E non m se Bianca Louis. M pa ka di byen, m pa ka di byen, mes amours. Timoun, princess la pa vle pale. Princess la timid, li gen difikilte pou l pale. E se pitit fi m. Se pitit fi m, m konnen anpil moun pa t atann a sa, yo pa t konnen ke Annie te gen yon pitit fi, wi m gen yon pitit fi, m gen yon pitit fi adore, m gen yon pitit fi ke m renmen anpil, ke se Bianca Louis, si n ap gade l la jan l di an. Li timid anpil, li pa vle pale timoun, sa k fè m pa ka fè videyo avè l, paske l ap plede ri youn, e li renmen ri, e answit lè pou l di bagay yo, l ap di yo nenpòt 10 fwa. Ou di mwen jan w di l pou l di l, li menm li pa ka di l byen, li di l fason pa li. Alò m panse n ap kontan, n ap kontan anpil pou nou te rekonèt prensès mwen an, m panse sa ap rete nou trè byen paske pa t gen moun ki te panse ke Annie te gen yon prensès, ou di mwen si yo gen dwa pa t panse si m te gen yon moun, ou di mwen si yon pitit fi, men wi m gen yon pitit fi, m gen yon pitit fi, m gen yon pitit fi, se avè l m ap panse chak jou ki fè mwen pa ka rete menm travay, lè m al travay. Bagay sa ban m pwoblèm anpil. Koz m konnen m te kite l yon kote m pa t alèz, m te oblije pa ka ret travay pou koz de pitit fi m nan ki te lwen mwen, ki te manke mwen, ke m renmen anpil, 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 anpil. E m konnen ke fanatik yo ap kontan wè pitit Annie Lady a. M konnen gen anpil moun ki pral fè kòmantè. Gen anpil moun ki pral fè kòmantè e de pitit mwen an. M konnen m ap tann, m ap tann tout kòmantè yo. M ap tann tout kòmantè yo. Se yon bebe li ye, men li pi gran, jan nou wè l la timoun, li pi wo pase m. Si l ta kanpe, mwen kanpe, l ap bwè soup sou tèt mwen. Yon demwazèl mwen an gen 13 ane. Yon demwazèl 13 an, men se yon prensès, yon fanm. Li prezante tankou yon fanm. Ok, lè m ap mache avè l, anpil moun konn ap di m ke si se ti sè mwen, men li pa ti sè m, se pitit mwen. Ok, li vrèman, kòman m ka di sa, kòman moun yo konn di, li grandi anpil epi li wo. Men wotè l, sof ke m wè li sexy menm jan avè m, paske m pa renmen manje, li pa renmen manje tou. Li sexy menm jan avèk Annie, si n ap gade n ap wè Annie vin sexy konparativman a lòt videyo m konn fè, n ap wè m vin vrèman sexy. petèt m pa konnen sa k t ap pase Annie. Annie te jis gen yon bagay ki t ap domine l, ki te okipe lespri li ò de pitit fi m nan. Men mwen te kwè trè byento m gen pou m reprann mwen, mwen gen pou m reprann mwen. E sa k fè m ap. E tankou m wè se ou menm ki pi wo pase m. Non, ou pi wo pase m. Demwazèl la pi wo pase m timoun. Si n ta kanpe la pou n wè, n ap sezi wè sa. Epi tou, m ap remèsye tout moun. M ap toujou remèsye tout moun. Ou menm ki te gentan abòne, m ap di w mèsi. Ou menm ki pa t ko abòne tou, m ap di w abòne ak chanèl nou an pou w kapab ede nou grandi. Ok? Paske bagay yo yon ti jan konplike. N ap pèdi tan fè videyo pou nou rankontre, pou nou fè tout sa nou ta dwe fè, pou nou fè kèk fanatik yo kontan. Men, tan yo pa ban nou timoun, tan pa bay menm, mes amours. M panse kounye a l ap pi fasil pou m lage yon videyo, ou dimwens l ap pi fasil pou m fè yon Live. L ap pi fasil pou nou jwenn videyo kounye a, paske Annie pa al travay ankò. Annie pa al travay, m ap gen plis tan pou m fè videyo avèk nou, pou m kapab fè kè nou kontan, ok? Se te yon plezi, se te yon plezi pou mwen pou m te fè nou fè konesans avèk prensès mwen an. Malgre li timid, li pa vle pale. M pa konn sa k ap pase li, li pa vle pale timoun, li pa vle pale. Mwen m pa timid, m pa konn kote l pran timid sa. M pa konnen si l te gen lòt bagay li t ap di. M pa gen anyen pou m ap di ankò paske m pa konn sa lang mwen genyen l ap di lòt pawòl yo. Prensès la pa vle pale timoun. Li di ke l pa konn sa lang li genyen. Lè pou l pale, li m pa konnen, li santi l nwi pou l pale. Ok, li santi l nwi pou l pale, pou l pale. Gen bagay m ap di l pou l di, li pa ka di yo, dja m kite li. E mwen konnen ke n ap kontan anpil, n ap kontan anpil pou nou wè, pou nou rekonèt prensès mwen an. Se yon plezi pou chak moun ki renmen Annie. M panse menm jan nou renmen m nan, se konsa nou pral renmen prensès mwen an tou. E trè byento, li mande pou l fè videyo avè m. M pa konnen si l p ap timid, malgre m wè menm yon ti pale. M te di l, si l pa pale jodi ansanm avèk nou, m p ap ka fè videyo avè l, paske m pa ann afè a moun ki timid. Men l timid vre, men pale l pa vle pale. M konprann ke li gen kèk pawòl li gen dwa gen difikilte pou l di yo, men li pa vle pale, li timid, li pa vle pale, sorry. Tankou m sot di l deja. M p ap ka fè videyo avè l si se konsa, paske li pa vle pale, li pè moun anpil anpil. M gen yon lòt ti pitit mwen an, si se li menm, li t ap pale a fanatik yo, paske li fè videyo l pou kont li li menm. Depi w ap filme pou li, li di w filme l, epi li fè videyo. Li kale manzè bokou paske li pa pè moun. Li menm li pè moun, li pa vle pale. Ebyen, se tout videyo, se tout sa m te pote pou nou jodi a, ki te fè konesans a prensès la. M panse prensès la t ap mete plis chalè nan videyo a. M panse l t ap pale plis. Malerezman, li pa vle pale, li kite m ap pale pou kont mwen. E se pou sa m te fè l, li menm ki ankò ki di, manmi, ann fè yon videyo pou prezante moun yo pitit ou. Men m prezante l la, li pa vle pale, li kite m pou kò m. Antouka, m ap di chak moun, chak grenn moun ki pral gade videyo a, ki pral rekonèt prensès mwen an, mèsi, mèsi. E gade videyo yo, mezanmi, e bagay yo yon ti jan konplike pou nou menm youtubè, youtubèz, e n ap mande a fanatik yo pou yo pote sipò yo pou nou, silvouplè. Toujou gade ti videyo nou yo, toujou like yo, kòmante yo, epi pataje yo pou plis moun kapab wè yo. Ok, si w di ke ou renmen Annie, ou dimwens pou w ankouraje m, ou dimwens pou w montre m ke ou ansanm avèk mwen, se gade videyo a, se pa annik klike sou li epi kite l ou pa gade l non, se gade videyo a epi pou w kapab ban nou ti like la epi kòmante tou, pataje l avèk yon lòt moun pou nou menm kapab grandi. Ok, se tout sa mwen te gen pote pou nou jodi an. Pandansetan tou, m ap tou pwofite di nou, nou mèt rete branche. Trè byento nou pral jwenn rès feyton Zanmi Trayi a. Paske Annie la jodi an, m kwè depi yè, depi avan yè m lakay mwen. Mwen pa sòti, mwen lakay mwen, sof ke m pa ka jwenn atis yo pou m sòti videyo a, paske koz jan bagay yo agrave, nou manke tan bagay sa yo. Men nou kwè trè byento nou gon reyinyon n ap fè nan semèn nan pou nou kapab reyini. Epi pou nou pran desizyon pou nou konnen kilè n ap choute epizòd yo. Ok mes amours, mwen pa gen anyen anplis m ap di. Se te jis yon prezantasyon. Malerezman prensès la pa vle pale tankou m te di nou an. Mwen prale epi tou. Ret branche pou Annie pral lage lòt epizòd 4 Zanmi Trayi prè nan semèn. Pa bliye abòne ak chanèl la non. Si w pa abòne ak chanèl la, m ap plis timid wi. Nou tande prensès la di ke si w pa abòne, si w pa like videyo a, l ap timid plis paske si w Si w abòne, ta sanble ke se sa k ap fè l pa timid oubyen m pa konnen kisa. L ap fè kè m kontan, e lè fini l ap ban mwen ankourajman pou m fè plis videyo, pou m pa timid ladan l. Ok, nou tande timoun. E se la m ap mete fen a videyo a, m ap di tout moun babay, n ap wè nan yon lòt videyo. E si w te renmen wè prensès la, si w te kontan wè l, n ap mande w pou w like videyo a, kòmante, pataje. A la pwochèn, pa bliye ke Annie renmen nou anpil anpil. M renmen nou anpil. Bizou pou nou tout. Mwa! Adieu mes amours. Adieu.